Laprès, tout moun ki prezan la, bonswa e bonjou e bonswa ankò a pèp ayisyen an, popilasyon ayisyèn nan ki fonde sou yon baz dinite, sou yon baz dentèseksyon, sou yon baz de kolaborasyon pou tout Ayisyen kapab mete tèt nou ansanm pou ke nou kapab panche reyèlman vè revolisyon agrikòl lan. Jodi an, si nou ap gade, n ap wè m nan ti kanal Pak e lakay Jacques Sauveur Jean e di Jackito, ki se youn ki ap goumen, ki ap batay depi avan menm te genyen sa ki rele kanal KPK, e m kwè ke li fè pami de manm fondatè depi nan tan René Gracia Préval ke nou te, yo t ap goumen pou ke nou te konstwi kanal la. Men nan moman la, misye prezans enjenyè Claude Louis ki sinome KPK ankò, se jis pou ke mwen te kapab retwouve chèf lan, non plis pou l te kapab pote apui moral li vè popilasyon an pou nou kapab retounen mobilize pèp ayisyen an pou ke yo ka reprann menm konfyans nan ke pou moun ki ap fè konnen ke swa kapab genyen deziyon oubyen diskisyon, divizyon antre tout manm, swa menm o nivo manm komite kanal yo, mwen pale de tout kanal yo, paske nou patisipe nan tout kanal ki ap konstwi nan peyi an. Jodi a mwen ansanm avèk Jacques Sauveur Jean, non plis l ap pote apui moral li, konsèy li, ide l, e pou l degaje ideyoloji pa l tou nan divizyon ki genyen. Lè mwen ap pale de divizyon an, pa egzanp, e genyen de dwat divèjans mesye atravè komite yo, pou nou kapab wè kisa nou te kapab fè pou nou te kapab fè yon chèn de solidarite nasyonal pou ke nou kapab mete tout moun nan menm ang, nan menm pren, pou ke nou kapab avanse ansanm avèk revolisyon agrikòl la. Se sa objektif lan ye, se sa ki pèmèt ke jodi a, mwen twouve m nan ti kanal Pak, mwen vin wè senatè a. Gwo chèf, kòman nou ye? El Ingeniero! Madanm mwen toujou di m yon bagay. Jacques, bien faire et laisser dire. Paske se de ra fanm ki fè m kredi pou yon fanm madanm mwen se gwo koze. Li fè m yon gwo kredi. Li di m, prêchez toujours par l'exemple. Fè sa ki bon an. Lasosyete ap wè l, menm si gen moun ki di lekontrè. Epi l di m konsa tou, lè w santi vrèman ou twouble, gen konfizyon, si w pa ka pale, chante. Ayiti cheri, anndan vant ou m sòti, lèt manmèl ou k nouri m, cheri. Ou bon jan pye mango wosiyòl k ap chante, cheri. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Mwen pa gen dwa twoke w menm si y ap ban m dyaman, cheri. Donk m tande l, m pran konsèy li. M fè sa m dwe fè. E lè gen anpil konfizyon, bagay ke w pa ka konprann, mwen chante. E moun pou konprann a konprann. Dezyèm sa m ta renmen di se ke m pa konn kouman yo fè rele yon moun Jacques Sauveur Jean. Lè m mande manman m, li toujou gen dimal a eksplike m. E bagay la toujou fini an kont. Men m panse ke lè yon paran ba yon timoun pote non sa a, li gon misyon. Majorite sovè yo mouri, asasine, krisifye, depi sou premye a, pwobableman, pasan pa mwen menm, e sou dènye a. Li tankou yon bagay, se yon angajman anvè limanite. Mwen kwè ke Ayiti, premyè nasyon nèg dè tan modèn, gon pwoblèm pou n jere. Mwen renmen Ayiti anpil, mwen renmen Ayiti, m pa konn sa m ta di, m pa konn sa m ta bay. Men ou konn ki pwoblèm mwen? M pa konprann Ayisyen menm. Sa ban m gwo pwoblèm, piske m pa ka konprann yon seri de aksyon ke Ayisyen ap komèt. E sesi dan lansanm. Gen de fwa menm mwen menm mwen poze tèt mwen de kesyon. M pran yon egzanp, Jean Jacques Dessalines. Misye lid yon revolisyon, ankò revolisyon, ki debouche sòti lwen, an pasan pa Nine Town, Jamayik, le Brezil, de arestasyon Toussaint Louverture, a priz an chaj anprè a pou delivre yon peyi ki te nan lesklavaj, yon bagay ki dire 400 zan, an 1804. An 1805, an 1806, swa 2 zan pli ta, gen de Ayisyen ki te anba chenn a mask nan figi yo ki konplote avèk etranje a ki touye misye. Asasine. M di kèt. Lè m konprann sa nan listwa, m fè yon ti mizik ki di nou pa vle rete ni dwat ni goch. Nou sanlè mache pye atè si nou pa aprann mezire. M di yon sèman, nou, pitit Kristòf, pitit Kapwa, pitit Janjak ak tout lezòt. Depi lè sa, wi, timoun, m ap poze tèt mwen kesyon. Kouman fè Janjak Desalin mouri jan l mouri a la? M t ap dakò ke l mouri si s on blan krache lamanchèt nan koridò. M t ap dakò si l mouri s on kannòt ki chavire avè l nan mitan lanmè. M t ap dakò ke l kouche sou kabann lopital, yon fyèv ou yon dan fè mal, men pa jan l mouri la, asasine. Kote n jwenn nèg sa yo ki kite pitit a pitit a yo jis kounyè a? M ap pale avè nou la, m pran odè asasina. Kouman Ayisyen fè konsa? Kote yo jwenn a santiman sa? Sa fè m pa konprann yo. Men m renmen Ayiti anpil. E m poze tèt mwen kesyon an tout tan. Kouman Ayisyen fè ap fè Ayiti sa y ap fè l la la? Byen antandi, m espere ke diskou m nan ensite yo a konprann ke gon nesesite pou nou reveye nou kòm nasyon. Paske nou gon drapo tankou tout pèp, nou gon patri pou n defann. E m ap di nou anfen, piske si ka gen kesyon m pral reponn, gon gwo diferans antre moun k ap fè ti kòb, oudimwens kòb, avèk moun k ap fè peyi. Ou wè lè w ap fè peyi, gon jan pou ye. Ou wè lè w ap fè ti kòb, tout voum se sòl. It's ok. Tout bagay se pwoblèm. Kanal ki te pou ta gen dlo a labou, vin gen lajan. Si w ap fè kòb, w ap wè kijan w konfòtab nan divizyon. Kanal ki pou ta va pote revolisyon agrikòl pou retire Ayiti nan sa l ye a, w ap wè si w ap fè peyi kijan ke p ap gen kenn divizyon. E ofon, ou wè moun k ap fè peyi a, li pa gen tan pou l lènmi. Li pa gen kè pou l fache. E m ap refere m sou fraz sa ke Jezikri pwononse avan depa l pou letènite, yonn nan fraz yo. Papa, padone yo. Selon listwa de la Bib, paske se yo n konnen. Piske yo pa konn sa y ap fè. Divizyon, se move, move, move zam. Donk, le pardon, se yonn nan kafou oblije vè nenpòt kèl destinasyon. Aprann ou a lese. Lè w ap fè peyi, ou pa gen kè pou fè lènmi. Lè w ap fè peyi, ou pa gen kè pou divize. Lè w ap fè peyi, ou pa gen kè pou rayi. Donk mwen konseye tout Ayisyen, an nou fè peyi. Se enpòtan. M pa t ap rate okazyon sa pou m pa di nou sa yo. Se pwennvi pa m. An nou fè peyi. Alò, mwen di w mèsi chèf lan, paske mwen menm mwen vini, se nan menm optik ke ou pale an, paske nou bezwen yon inyon pou ke tout Ayisyen nèt kapab mete tèt yo ansanm, pou nou kapab avanse. E pou sa ki rive Desalin nan, pa rive ou menm, pou l pa rive m, malgre li te manke rive m. Ok, pou l pa rive ou menm, pou l pa rive m, pou l pa rive Pastè Moïse, pou l pa rive Wideline, pou l pa rive tout manm BSAP yo, e pou l pa rive Anie Alerte. Paske mwen menm, mwen vini la, e menm jan w wè m pale avè w la, mwen gen pou m al pale ansanm avèk tout lòt lidè yo, pou nou wè kisa n ka fè, pou nou kapab mete tèt nou ansanm, pou yon jou, pou nou kapab wè tout lòt moun sa yo, yo vini nan ti kanal pak epi pou nou chak gen drapo peyi a nan men nou. Mwen menm mesaj pa m nan, se menm sa w di a. Men mwen ap di w souple, pitye, malgre ke ou pa fè pami moun ki ap divize yo, malgre ou pa fè pati de moun k ap voye toya sou moun yo, men mwen menm mwen mande pou w kapab mete chan de konpetans ou deyò, swa menm an palan oubyen an chantan, pou ke ou kapab preche linyon. E linyon sa, se linyon k ap soti nan kè w, menm jan l ap soti nan kè Enjenyè Claude, menm jan l ap soti nan kè Jacques Sauveur Jean, menm jan l ap soti nan kè Pastè Moïse, menm jan l ap soti nan kè Madam Wideline Pierre, nan kè Annie ki te vin fè Festi Kanal. Nou remèsye w malgre tout efò m fè papa. Non m pa afiche nan anyen non nan Festi Kanal. Sa vle di m pa reprezantan anyen. Men sa pa nwi m, sa pa deranje m. Tout sa ki ap fèt pou peyi a, pou nou kapab avanse, mwen di mèsi. di, Mesye Jacques Sauveur, mwen vini pou ke nou kapab pale plis de linyon, kòm ou gentan vini ansanm avèk plizyè parantèz, plizyè ang, e se son de kouch sosyal yo ye, lè nou al gade menm a l'arrivée de l'histoire de Jean Jacques Dessalines, kòman ke li mouri, mwen menm, ou menm, e tout moun ki ap viv yo, nou pa vle pou nou mouri menm jan an, Men se linyon an nou bezwen pou ke nou kapab plis panche ladan. Men nou pa vle pou panche ladan pou di l nan bouch ou san ke l pa soti nan kè w. Mwen m pap ba ou manti. Sa w wè m fè avè w la, vini la, vin pale ansanm avè w antanke yon piti. Pa rapò a ou menm m se yon piti. Se pou m admèt ke m se yon piti. E m pran w kòm yon modèl. Popilasyon ayisyèn nan pran w pou yon modèl. Mwen menm dyaspora yo pale ansanm avè m chak jou. E si w wè m vini la m pap ba w manti yo dèyè do m tou. Yo di m wi parèt. Pou yo kapab wè entèvansyon yo, pou yo konprann bagay la de kwa il en est. E yo bezwen konnen kisa ki ap pase. Ou menm, ou se premye moun mwen pran kòm yon pyonye, e mwen tou konsidere w kòm konseye m tou, pou m konnen èske batay m ap fè pou peyi a, èske revolisyon agrikòl m ap goumen pou li a, Èske li gen plas li reyèlman nan divizyon? Si l pa gen plas li nan divizyon, se kisa n ka fè pou ke gen yon kolaborasyon, genyen yon chèn antre tout manm ki te kòmanse yo, e se yo k dwe fini pou n kapab avanse? Se sa kesyon pa m nan ye. Bon, sa ki bon an, pa janm gen moun ki ka kanpe l. Bravo. M ta kanpe. Ya. Mwen menm pèsonèlman m ta kanpe tou. Chak obstak ke m jwenn, se simonte m simonte l. Mwen fèt 6 out 1967. Moun ki konprann sa sa vle di lyon. Mwen se lyon. Ou pa bezwen mande. Yo janm, tankou m ta di w fè lyon an konprann ke ou ka agrese l. A, ou ba l detèminasyon otomatikman ke w agrese l. E li gon bagay ki senp. Nou dwe konprann ke gen de pwoblèm, se yo menm ki sèvi de gazolin pou eksite motè machin nan. Si pa gen pwoblèm, nou p ap ka pwouve ke nou gen dimansyon dòm pou rezoud yo. Se pa yon pretèks li ye, se yon pwoblèm reyèl. Gen de Ayisyen k ap fè Ayiti de bagay ki inakseptab. E yo se de Ayisyen. Donk, nan sans sa a, fò nou gen yon kapasite pou simonte yo. M di w sa, moun k ap fè peyi pa gen tan pou rayi. Moun k ap fè peyi pa gen tan pou fache. Moun k ap fè peyi pa gen tan pou, kòmsi m ta di w, debòde, eksite. Moun k ap fè peyi rete kalm e fè peyi. Donk, lagrikilti, mwen m panse ke m pa agwonòm. Kèlkeswa sa yon moun ap di, se a pa amou, je suis fils d'agriculteur. Men m pa ko janm gon lè m ap di l yon jounen ke m pa di l ke avèk agrikiltè. Si gon nèg ki gen zanmi agwonòm nan peyi a, m poko janm wè sa pase m. A m, se lekòl pou m ta rankontre yo. E poutan se sou teren an m rankontre yo. Enjenyè, hum, se sou teren an m rankontre yo, paske mwen m pa franchi pòt inivèsite. Donk ou pa bezwen mande kijan ke se pa eksperyans dan la pratik ke m rankontre tout moun ki ap gade nan menm direksyon avè m yo. Ayiti. Pa janm dekouraje. Dayè se pa yon peyi ou ka, li pa nesesè ke w fè mètdam lè w ap fè peyi. Ou wè mètdam, depi w ap fè mètdam y ap gen pou ou. Sitou nan peyi. Gon jenerasyon k ap di, o, a pa gen mètdam misye t ap fè. Menm jan listwa pral di, o, a pa misye reyèlman t ap fè bagay. Donk, repons mwen an senp, boulèt se pousyè, pa janm kanpe, kontinye travay, sa w ap fè a bon. Mèsi. Kontinye travay, sa w ap fè a bon, sa l ap fè a bon. Men tout est dans l'art et dans la manière. Se kijan w ap fè l. Donk moun k ap fè l mal yo, konfòme nou. Paske il est encore temps. Depi w vivan, ou ka korije nenpòt ki mès, nenpòt ki defo ke w gen. Epi lapriyè Bondye, chaje a pastè nan mitan nou. Tout pastè met vwa nou ansanm. Lapriyè, pastè ki pèdi yo, mande Bondye ramne yo. Paske gen nan yo Satan pran. Se pou nou mande Bondye, priye pou ramne yo a lòd, pou, paske renmen pwochen w, preche lahèn, fè bagay ki pa bon, menm si w te rele chantè, plantè ou pastè, depi l pa bon. Ou bezwen asistans Bondye. Epi ouvè kè nou pou n padone, paske ofon, se yon kafou oblije. Gen de lè moun fè erè, sitou lè w tande w gen move anviwònman. Anviwònman konn fè yon bon nèg fè vye aksyon. Epi nèg la al chita nan yon chanm epi l ap kriye pou kont li, paske moun ki fè l fè tenten yo, yo gentan ale, yo fin regle afè yo.